Sa vle di kondane. Nou salye nou. Nou salye w tou. Kote w mete kè? Nou an nou vini, nou pa kwape. Sèlman ou vini avèk nou, men pa yon ti devoye nou voye. Mesye, si w vle pou mwen ba w pedon la. Bonswa madam. Sa vòlò sa gen. Silvouplè, kote nou kraze la? Bon, sa vòlò a gen. Silvouplè, mesye, kote klinik doktè Ambroise ye la, silvouplè? Klinik Ambroise. Pa gen Ambroise. Si w ap pale, pale klè. Non, poko, non, madanm. W ap antre avèk vòlè a. Ou pa bon. Sa w gen, mesye? Wi, wi, wi. Mesye, mesye ap soufri nan men mwen, silvouplè, kote klinik doktè a ye la, tanpri. Ok, ok. Sa i gen nan men kay la? Sa bon, non? Doktè a, kòman? Ah, ok. Ou wè nou, ou avèk mawon misye ye, talè wi, m ap mennen w. Non, m ap mennen w. Ou wè nou de a, nou pa soti kote gen manje, non? Wi, m ap mennen w. Vini non. Gade, non, non nou sanble wi. Non nou sanble. Non, non, nou pa pere moun, nou pa pere moun la. Talè, talè, talè. Nou pran souple pou nou. Macron. Gen de moun ki vini la. Ou konnen doktè sa, gen byen enfòmasyon avè l. Jan pou touche. E se sèl kò sa pou konsilte a. Alò, alèkile kòm yo vini, ou konnen m konn andeyò, paske jan m wè yo la, yo pa konn kote ke yo rantre. Alò, n ap kenbe yo kote yo ba doktè a, bon. Ou mèt fè yo pase. Mèt vini wi. Souple, pa lantèman, mezanmi, tanpri. Bonswa, madanm. Bonswa. E, kòman w rele madanm? Sylvie. Ah non, non sa sanble w. E mouche sa, kòman l rele? Bay non. Sa twòp. Non. Pa dwòl. Ou ka esplike m ki pwoblèm mesye sa dwòl fè? M pa kapab di sa menm non. Hey, nèg sèk, silvouplè, pase w lòt bò. Bon, m okipe. M ap bay lajan sa dwòl anvan. Non, non. Sa dwòl fèt nan. Madanm, madanm, souple, m mande w kisa l genyen, m pa mande w kilè li fèt. Se sa m ap konsilte wi. Reponn kesyon m nan, sinon m p ap pase. Sa dwòl fèt sou prezidan Antoine Simon. Madanm. Wi, yon nan fè mal li genyen wi. Ah, ok, ok. Ey, nèg sèk, silvouplè, kite m travay. Kite m travay, nèg sèk, silvouplè. E, li gen yon kisa? Yon dan. Oh, yon dan li gen nan bouch la. Pa gon sèl dan non. Mwen plizyè. E kisa w vin chèche la? Solisyon, si yon moun lopital, se dèyè solisyon l ye. Men ki sa w vin fè dirèk? Mwen vin lopital. Ok, ok, ok. M pral gade si doktè Anbraz ka resevwa w. Tande? Ret tann mwen la. Pa deplase non. Epi, ou konnen se klere, tanpri souple, mèsi. Pa gen lanmò la, mesi. Ban mwen, avan, doktè, ban mwen. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ay, non, menm si se pa sa, sa pa. Sa k gen makoum, sa k gen, sa k gen makoum. Eskize, wi, doktè Ambraz. Wi, makoum, pale, pale, pale. Se on madanm mwen ki vin la avèk yon mesye pou yo vin konsilte, m tande li gen dan fè mal konsa, dan cho a, pa sanble ak dan di nou. Bon, kòman w wè yo, kòman w wè yo, èske w wè yo sanble byen fòme? Èske yo pa konn sa y ap sesi a? Sa k nan bouch nèg la, yo sanble ak pendou dòmi, ou konprann? Men, yo resevwa w paske sa yo. Non, nèg sèk. Ou twò lasèk, nèg sèk. Ou twò lasèk, nèg sèk. Mande pa distans ou. Non, pa vre, mwen byen la, non. Sa w bezwen fè non pou mwen? Kòman fè se chak lè m gen yon kliyan ki vin kote m la, lè sa w toujou bezwen vin pale? Bon, nèg sèk, al fè wout ou te fè travay ou. Pale makoum. Bon, sa m t ap di la, se sa, èske sa dwòl li gen nan bouch li a? Kòman rele? Sa dwòl. Sa dwòl? Moun sa pa ou deja wè pou pa peye makoum. Mèt nan fwaye konsa. Si w ka resevwa l, Wè dan sa yo. Sa la fè m pè lòt bò a. Wè dan sa yo. Lè w t ap kraze zo a, si w te mete de pye devan sou zo a, sa pa t ap rive. De pye devan. Mande yo èske yo te vann ti bèf, èske yo te vann tè, èske yo te vann. Non, paske nou pa nou pèdi tan kanmenm. Se lajan biznisman an vin fè la, se pou ka fè kòb, pou montre kòb. Pa vle pèsòn pou ka vin fè n pèdi tan. Ok, bon. Silvouplè, monchè. Sa k pase la? Sa k pa respekte m ankò? Ale, ou pa respekte m ankò? Hein? Ou pa respekte m ankò? Ou pa pale fò ankò? Mesye a te gon ti doulè. M t ap kalme l. Ou t ap kalme l, doktè w ye. Alèkile, w ap travay avè m, doktè w ye tou. Ebyen, si ke mwen tout lakòt w gen nan kò nou ranplase m. Doktè, kòm ou jwenn 2 mwa, m ap bat pou m touche. Konsa w ap touche a. E si m mande w dedomaje m kounye a la? Si. Kontinye avèk Moïse Jean Charles, pase ba yo e nan men yo bon. Nou menm se dlo n ap bat pou n fè bò isi a. Men, chak mwa ou ta ban yon ti monnen. E, Makoul, ou mèt fè malèt la vini. Mwen ta vini. E ou tande makout nan? Sè Silfiz. Yo di konsa pou fè mesye sa dwòl la. Sè Silfiz e madanm papa ou non? Ou konnen m respekte moun anpil. Kalm, kalm, kalm. Kalm. Bonswa, doktè Ambraz. Bonswa, madanm. Ki bò vant mennen nou isi a? Monchè dòk, se mesye se dwòl wi ki gon dan fè mal depi lòtrejou nan men mwen. Se pou sa m vin ba bò isit la m wè si m a jwenn yon solisyon paske li pa janm dòmi. Pa janm dòmi. Solisyon. Bon. Isi a, se sèl klinik ki gen nan kanton an. Nou bay de sèvis isi a, yon sèvis senp, yon sèvis konplè. M pa konn kiyès ou vle ladan yo. Ou pa konn si esplike m dòk paske konplè, senp, m antre pou kò m men m pa konn si detay pou mwen. Sèvis senp lan, se sèlman nou voye moun al bwose dan l, paske si dan l pa janm bwose, nou voye l al bwose dan l. Pou gwosè a, doktè, nou tout nan dò. Pou gwosè a, se vre w te koumanse ap gwosè byen fò. Men, se vre m rale 3 mwa m pa janm wè kote l rale gwòs vrèman ankò. Pa e sa k koz sa vrèman. Alò, pou sèvis konplè a, madanm, nou rache dan isi a. Depi w tande nou fin rache, se swa lavi ou lanmò. Lè nou rache, se lavi ou lanmò. Wi, se solisyon nou bay, li p ap janm malad ankò. Jamè. Lavi ou lanmò, dòk. Lanmò a, li pa ladan. Ebyen, w ap chwazi. Lavi. Lavi. M ka poze yon ti kesyon? Atansyon. Atansyon, nèg sèk. Nèg sèk, vin isit, vin isit. Se lajan k ap defann la, nèg sèk. Lajan. Se kòb m gen pou ou. Mwen se lajan m ap defann la. Dakò, dakò. Petro a pa nan men. E, mouche, mouche, mouche. Isi a m pa gen mò, m pa gen simityè. Se yon klinik m gen, pa vin fè bri nan biznis mwen an. Alò, se kisa w ap fè? W ap fè senp la oubyen w ap fè konplè? M ap fè l konplè. W ap fè l konplè? E, Makoul? Wi, doktè. E, nou pral gade sa n ka fè pou misye. Wi. Ki solisyon sa ki fè? N ap gade sa n ka fè. N ap gade sa n ka fè. Doktè, Kòman n ka fè? Poukwa doktè? An bon, mwen tou. Se dwa te konn manje yon mamit diri yon gwo de pwa. Kounye a la, depi nan semèn pase, se dwa l ap desann, y ap manje twa gode. Mario, Mario. An bon, vin avè l la, y ap manje twa gode, fò li tonbe nan Akondisyonado sa t lòt bò a. Ebyen, ebyen, si l byen konprann la, Gen de lè fò nou jere. Non, se pa sèlman pou rache dan w vini, si l pa ka manje tou sa, sa vle gen lanpa. Tankou akondisyonado sa lòt bò a. Si l gen lanpa, gen kòb la pral double. Diminye pou kòb la diminye depi si m ap fè. Chak jou sou mamit diri de mamit. Men se solisyon m chache, se solisyon m chache. Fòk solisyon. Ah, nèg sèk, Kolo, respekte kliyan. M ka di yon bagay, silvouplè? Ou pa konn ki kantite milyon moun sa yo pote la. Nèg moun andeyò sa yo se nan soutyen yo pote lajan vin isi a wi. Doktè, sa yo mwen la. Men doktè, wi, ti ta pa pou nou fè kon bagay konsa. Non, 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 sa pa sanble ak milyon. M ka di yon bagay, respekte doktè a. Ou pa respekte doktè a. Padon, wi, dòk. M ka di yon bagay, doktè. Alò, gen ti mouvman tou paske M pa nan se pa wè nèg sèk. Ou twò lasèk pou mwen. E pa distans. Men m ka fè yon ti bagay paske m. Lè makout pa la, fò w tande sa makout di. Dakò, dakò. E ou mèt fè malad la pase bò isi. Makout, retire valiz mwen. Retire valiz mwen. Nou pral fè operasyon sa. Ou mèt fè malad la pase. Se dènye fwa m ap fè mal sa. N ap fè yon ti bagay. Tanpri, jan m wè nèg sa kout la, l ap ka moute bon kabann sa. Lasèk. Ti takwa la pa gade. Twò kout dòk. Mete misye anlè, mete misye anlè. Bon doktè, se ou k ap fè kòb la, ou konnen se doktè ki pou pran moun nan nan men ou, paske moun yo ap plen fredi. Jounen jodi an, ou pa wè kòman klinik yo fonksyone? Ou gen tren pou m okipe nan telefòn. M pa vin pèdi tan isi an madanm. Lèfini nou konnen Ayiti se yon peyi ki pa tèlman gen lopital li ye. Jan y a la. Nèg sèk, leve misye, mete sou kabann. Dakò. Ou pa manje nèg sèk. Nèg sa yo manje bon piman koule, bon piman sou bèl. Tande, ou nèg ap manje ou pa tire pou kont li. Avanse, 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 avanse. Avanse, avanse, avanse. Se dènye fwa pou vin nan klinik la. Pou mwen, pou mwen. Pou mwen. Ah, Adan, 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 adan. E sèl ti fèy anba a ki ouvè, ouvè anlè a, ou pa wè, ou pa wè. Doktè, misye fè yon machin yon ti jan. Alò, konbyen dan misye di w li gen k ap fè l mal? Yon sèl, wi, dòk. Yon sèl? Jan m wè la, gade se tout k ap sòti, wi. Donk, doktè, non. Se pa solisyon w bezwen? Si m mache tout doktè pou m al fè manje, pou m al fè manje manyòk. Solisyon an se ni pou ou, ni pou li, wi. Kounye a, li p ap ka manje kantite li konn manje ankò, kounye a w ap fè ekonomi. Se solisyon w bezwen. Ok, doktè, rache tout pase m depanse twòp. Ebyen, ok. Rache. E, Makoul. Wi, doktè. Zouti nimewo 1. Wi. Ah non. Ouvè bouch ou. Wè sa? Sa bay sèvis byen. Bon sèvis. Yo eklere twòp. Makoul. Plezi, doktè. Zouti nimewo 2, silvouplè. Bon, doktè. Doktè. Madanm, madanm, non, madanm, non. Atansyon, atansyon, atansyon. Ouvè bouch ou non. Ah. Yes. Yes. Se a sa. Non. Kòmanse mete isi, kòmanse mete isi. 400? 480. Mache, mache zouti sa yo trè chè, kòmanse mete isi. Paske dan sa yo, dan sa yo. Yon dènye grenn ki rete, yon Kalvin. Kalvin, nèspa? Ouvè bouch ou, ouvè bouch ou, ouvè bouch ou. Si w di bouch li p ap tande, ouvè bèk ou. Ale. Ale. Ou pa dwe pale konsa avèk kliyan. Dakò. Se lajan k ap fèt la. Dakò. Ouvè bouch ou, ouvè bouch ou. Ya. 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 Gason, gason. Ou bon. Silans. Se dènye enfòmasyon an ki di. Kòman santi w kounye a? Kòman santi w kounye a? Donk, atansyon pou pa mouri la, non. Si mouri la, moun nan. Kòman santi w kounye a? Menm jan. Menm jan. Ebyen, m pral preskri w medikaman, tout bagay pral, tout doulè pral kalme. Mwen. Tout doulè pral kalme. Si mouri la, m pa pral fanmi lòt moun, non. Tout doulè pral kalme. Ki bò w kalme? Ki bò w kalme? Ou pa ka peye deja. Makoun? Wi, doktè. M pral fè preskripsyon pou madanm nan pou m voye l ale. Wi, doktè Anbraz. Doktè, m ka di yon ti bagay? Voye l ale vit, wi, m ap vin mare tou. Paske yon mwen nan mwen. Madanm. Wi. Nou pral preskri medikaman. Wi, dòk. Nou pa konnen, èske gen famasi bò lakay ou? Fomasi, doktè? Te gon fomasi bò anba lakay la, li pa. Madanm, e pa fomasi. Si ou pa jwenn medikaman nan famasi, n ap fè yon bagay ki pi senp pou ou. Yon bagay ki pi senp. Trè senp. Pa gen fomasi lakay la. Trè senp. Paske m konnen w soti jouk Azoubout. Men sa w pral fè. Wi, se moun Lazil nou ye. Moun Lazil nou ye, nou soti lwen vre. Èske w konn piman zwazo? Ki genyen dèyè kay la, wi. Dèyè kay la, ou p ap depanse pou sa. Pa neglije ba l tretman sa a. Piske w konn piman zwazo, w ap ba li 4 grenn nan maten, 4 grenn midi, 4 grenn aswè. Men wi. Wi, ak lam. Se pa solisyon w bezwen. Ou pa di m li pa manje. Ebyen se lanpa l genyen, n ap tou retire lanpa a pou li. Se yon solisyon konplè n ap ba ou. Donk, li pa pale, si w pa moute, m pa pral mare pou ou, ou tou konn temwanye. Ah, las, nèg sè, mande kontwole m nan sèvis mwen. Tande madanm. Piman zwazo. Wi, dòk. W ap ba li 4 grenn nan maten, 4 grenn aswè, 4 grenn a midi. Fè 12 grenn, dòk. Fè 12 grenn. Si w pa ba li l konsa, trètman an p ap fèt. An ka ou wè poko gen anyen ki mache, a la segond, ba l manje yon ponyen sèl. Epi sa w tande a solisyon. Tou refè. Solisyon. Makout? Wi, doktè Ambraz. Pase preskripsyon an pou malad la. Men li. Kounye a, madanm, lajan, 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 lajan. Konbyen kòb ou doktè pa menm dòk? 1500 reais. Dòk, m di w bagay byen dòk. Ou konnen ou pa. Pa vin plenyen ban mwen la. Mo sa ou tande m dwe yo. Pa vin kòmanse plenyen la. 2 mwa kach. Dòk. M dwe yo, pa vin plenyen ban mwen. E m ap kraze depi se vit ki la. Ou konnen ou pa pa anyen. Ti bèf ou te gen tout fin. Nou pa t voye w nan fini. Non, nou pa t voye w nan fini. Se vann ti bèf, vann ti tè, pa gen anyen. E ou konnen sa k ap pase anba. E.